Mwen renmen manje Mimi. E pa sa, non, se pa ki pi liks la. Èske w konn manje manje Mimi anpil? Anpil, oh. Eh! Ou gen konbyen tan depi w ap manje manje sa a? Depi lè fèt mwen, depi an premye me, m ap manje manje Mimi an. Mwen pa t tèlman fokis sou li non, paske m tande gen moun k ap mouri la pou manje Mimi an. Men jis sa k vin pase, lè m wè medam yo kòmanse ap fè dèyè, m di m vin lage kò m nan manje Mimi. Ou pran lalèt, ji, ak kisa w pran? Wi, ji natirèl. Ou ka bwè ti dlo sikre tou, ou bwè l ansanm avè l wi, w ap toujou gwosi. Èske se chak swa oubyen chak maten ou? Ou ka bwè chak maten lè w fin manje tou. Deja, menm ke m tande l fè anpil efè sou medam yo, men mwen menm, mwen te piti anpil, mwen vin konsome manje Mimi an, men m vin wè m gon gwosè natirèl sou mwen. Epi tou, an palan de ti anpoul la, ti anpoul la t ap fè etye vre wi. Men sa k vin pase a, manje Mimi an, ou blende l, ou met lèt ladan l, ou konsome, ou vin gra gen mouda nòmalman. Mwen m te gon ti moun gaga kounye a gad gwosè yon bouda m genyen mezanmi. Akwa bon manje Mimi fè it kounye a pou tout medam yo. M te gen yon gwo bouda ansanm avè m la e paske jodi a l pa vini ki fè m pa montre nou. Manje Mimi enpòtan pou tout moun men pou mwen l enpòtan l anpil. Kijan w prepare manje sa a? Mwen prepare l, mwen lave l, li gon ti sant fò. Mwen prepare l, li lave apre sa mwen blende l byen blende, mwen mete l nan yon veso, m vide lèt ladan l, bwase l apre sa m bwè. Kibò w achte manje sa yo e a konbyen kòb w achte yo? Ti mamit lan vann 40 dola, epi m achte l bò lakay mwen. Bò lakay mwen yo konsome l anpil. Yo pa vann manje Mimi an, gen de fwa m konn vann manje Mimi anpil wi. Yo bote l nan men w. Yo ba w wi. Yo bote l nan men mwen wi, m konn vann li paske m konn fè ti kòb mwen bay pitit mwen manje. M vann li anpil men. Men yo di lendi a la m pa vann non paske depi lè yo fin bay nouvèl la m pa ka vann manje. Ah ok. Lè w te fè. Depi lè nouvèl la tonbe a la m pa ka vann manje. Men lè w te fè. Paske jenn fanm yo bote manje Mimi nan men m. Bote manje. Men ou remake se fi k plis achte manje Mimi an nan men w? Wi paske m pa konnen si e pou al manje non. Paske achte achte nan men m. Ni a lè mesye yo pase ap di manje Mimi, manje medam yo. Mwen m ba yo di machann e sa pou di, m di non m pa ka di l paske mwen m konnen manje bèt m ap vann. Ok, men medam yo te konn bote l anpil nan men w? Wi, yo konn bote l anpil. E jodi a la ou pa vin achte l apre nouvèl la? Jodi a m pa achte l nan men m non. Jodi a m pa vann. Daprè ou, kisa w panse ki koz yo pa vin achte l? Sa moun ki fò vann e moun ki gen bèt, ki gen chat yo ki fò vann k achte nan men m. Mwen te konn vann yon sak nan yon jounen? Oh! M konn vann anpil. Koman w achte sak la? Manje sak la 1000, sa la son sèl sak wi sa la. M konn achte l 1100 dola. E kounya, konbyen w vann ti mamit lan, bwat lèt lan, konbyen w vann sa yo? Bwat lèt la 10 dola, ti mamit lan 30 dola. Antanke machann ou pa konn kòman yo prepare l pou yo manje l? M pa konnen, paske m tande yo di e lèt yo mete ladan l, yo mete lalèt, yo chode l. Men èske te gentan gen kliyan? Gen moun ki te fè efè? Oh, bon plen kliyan, dat m ap vann manje Mimi, plen kliyan. Men gen kliyan? Medam yo gentan fè kliyan avan w? Men nan dènye tan sa yo, kòman sa ye menm? Enben jodi lendi apre nouvèl la la, m pa ka vann manje a. Gen de pafwa èske yo pa konn vin achte, yo konn pa vin achte nan mache a ou menm ou konn Yo vin achte li, mete, mete, mete. Men yo gentan rekonèt ou. Wi, mete mwen machann, mete mwen, m pa ka di w sa yo pral fè avè m. Men ou antanke machann, kòman ou konprann lè yon moun ap manje manje chat la? Non, m konnen l pa bon pou moun manje, paske pou bèt m ap vann li, mwen m rele l pou bèt. Ou di m vann ou, m vann ou. Ou pa konn si e manje yo pral manje l? Non, m pa konn si e manje yo pral manje l. Men si yo vin achte l nan men w ankò, w pap di yo pa manje l paske pou bèt li ye? Ok, m fè konnen, depi w vin achte l e vann m ap vann e machann mwen, e bèt, e pou chat, e lajan m bezwen, m deja nan yon peyi, m ap pase mizè. Yon bagay pou m vann, e tou nòmal pou m vann li, pou m fè kòb pou m manje. Mwen li gen yon move sant. Paske e pou bèt li ye, pou bèt li ye, pou chat li ye, pou chat mwen rele l. E moun ki manje l, mwen renmen pou bèt mwen. Se pou bèt mwen rele l, pou bèt. Ou ta ladan e li m rele m peye ti sòl mwen, e ladan l manje, ladan l bay pitit mwen. Men depi kilè w ap fè komès sa a? Depi lè manje chat vini an, depi mwen, m pa t kòmanse l bonè, depi an janvye. Wi, depi lè l t ap vann 600, kounye a l gentan 1100 dola. 1100 dola w di wi? Daprè ou sa k fè pri a vin chè konsa? Paske moun manje l twòp. Moun yo manje l twòp, yo moute l. Moun yo manje l twòp, yo moute l. Men ou di e pou bèt ou vann li. Mwen menm se pou bèt mwen vann li. Ou pa gon konsèy ou ka pote pou medam k ap manje l yo? Mwen menm m pa ka di anyen non, paske yo menm yo tande yo konnen e pou bèt li ye. M pa ka di yo anyen paske e pou bèt li ye. Si ta gon on jèn fi k vin mande w li bezwen manje chat la pou l manje, kisa w t ap di l? Yo pa janm di w se pou yo manje l, men pou bèt yo vin achte l pou chat, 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 chat. Jis animal lan li menm, li gen 4 pat. Nou menm se pèsòn nou ye. Bondye voye manje pa nou, li voye manje mimi. Li voye manje kabrit, li voye manje kochon, li voye manje chyen, li voye manje tout bèt. E nou menm ki pèsòn, li te kreye nou pou manje pa nou. Wè, li voye manje pa nou ki se diri, pwa, mayi, pitimi, tout, eksetera. Men, konsèy m ap bay pou medam k ap manje manje mimi yo, sa m ta di pou yo, aprè pi devan, y ap manje mimi ap fè yo gwosi, se vre. Aprè pi devan, manje mimi an pral pèmèt yo gen yon pakèt maladi, paske blan fè pwodui chimik lan, li fè pwodui chimik lan, li fè tankou egzanp, li voye pa nou, li voye pwodui chimik pa nou, li voye pwodui chimik pa bèt lan. Manje bèt lan pa yon manje tankou pou moun ap manje. Se sa m ta di, paske manje bèt lan li menm, li se yon manje ki ka gwosi bèt lan e pèmèt bèt lan li menm, li gen yon maladi tankou maladi bèt lan pa menm jan avèk maladi pa nou. Paske wè, le pli souvan, nou atrape de maladi, maladi sa nou atrape an, e nan pwodui chimik, yon pakèt bann bagay ki pa bon, n ap met nan vant nou. Daprè ou, kisa ki ta pouse medam yo manje manje chat la? Bon, sa m ta pèmèt ki pouse, paske gen, e pa sèl manje chat la tou, paske gen anpil bagay pwodui yo mete nan yo menm, se pou yo ka gwosi, pou yo ka fè yo gwo, pou dèyè yo ka gwo, pou yo ka gen bèl fòm. Men sa m ka di, ou ka al lopital, jis yo ba w medikaman, ou pa ka manje, yo ba w medikaman pou ka manje, w al swiv doktè. Pèmèt m ka di medam yo, al swiv doktè, medam ki bezwen gwosi yo, gen planin pou sa, gen lòt bagay toujou eksetera. Ou ka fè, ou te ka gwosi, men e pa manje bèt la pou ap mete. Anpil tou, anpil tou. Yo ka panse ke lè yo manje manje bèt la e sante yo genyen, epi tou manti, maladi y ap chèche, dakò? Èske ou konn kijan yo netwaye manje sa? Bon, m pa konn kòman, m pa konn kòman yo netwaye l, men sa m ka di, gen anpil blan k ap fè tankou, k ap fè tout lòt bagay, k ap netwaye manje, men tankou pwodui sa yo mete nan manje an, ou pa konnen kisa l ka pèmèt ou pi devan, paske m pa konnen, m pa la lè y ap prepare l, men sèl sa m konnen, nou gen manje pa nou ki ka fè nou byen, bèt la gen manje pa l ki ka fè l byen. Men ou konn tande, ou tande medam yo konn ap pale de gon kesyon manje mimi yo manje pou yo kapab anfòm. Bien sûr, m konn tande y ap di manje mimi fè yo gwosi, ou lave l, oubyen ou ba l 3 dlo epi tou met lèt ladan l, etc. Bon, kesyon de ti anpoul y ap pale tou, èske ou pa gen okenn enfòmasyon de sa? Bon, ti anpoul lan li menm m tande, m tande anpil de li. M tande ti anpoul lan ou fin bwè l, ou bwè l nan ji, ou bwè l nan dlo sikre, ou bwè l tout jan. Men ti anpoul lan li menm, ti anpoul la li fè kò lage, li fè kò pat, bagay sa yo. Jan manman w ap apòte fò w byen djanm, ou pa rete konsa vrèman. Ou rete yon jan, ou rete yon jan, sa vle di lè w ap mache tout kò w lage, li pa bon pou ou. Jis ti anpoul lan, m pa konseye moun bwè l. Jis ou gen pwodui pou w ka bwè, al lopital swiv lopital w ap bwè pwodui sa yo, dakò. Pou mwen menm, mwen pa wè li remakab pou yon manje animal, swadizan yo voye pou nou menm èt imen pran pou n ap manje. Bon, mwen tande sa vrèman, men pa pou otan ke mwen pa konn twòp detay sou li. Jan nou tande l lan, se konsa mwen tande l. Mwen menm tou m ta renmen konnen poukisa medam yo pran l, yo manje l. Si nou gen lòt kesyon, nou ka poze. Men kòman w konprann sa yon moun k ap manje yon manje yo fè pou yon animal, li menm li chwazi pou li konsome l? Ou menm ki konsèy, kòman w wè sa menm? Mwen twouve li mal, jan m te di nou talè an, paske li pa fèt pou èt imen, se pou animal lan ke yo voye l. Ok, antanke elèv lekòl, lè w aprann gen jèn fi ki ap manje manje mimi an, yon pwodui yo fè pou animal, pou l kapab gwosi, pou l kapab gwosi, li ki dwa pa gen kòb pou l al refè dèyè l, refè tete l, li ap manje l pou l ka gwosi. Kòman w konprann sa? Pe enpòt, jan Bondye fè w lan se konsa pou w rete, pa oblije al refè kò w oubyen tou pran yon manje animal pou w ap manje pou w ka aji sou gwosè w. M pa wè l nòmal. Daprè ou yon pratik konsa ki sa ou panse ki kapab rive yon moun k ap pratike l? Li gen dwa pwodui de maladi nan kò moun nan, menm si se pa kounya, men aprè moun nan, si moun nan ap swiv lopital, li gen dwa rejwenn maladi nan san l, sa pral depan, men si moun nan pa al lopital tou, Li gen dwa pa janm konnen si l gen yon maladi ki pwodui nan san l. Ou menm, daprè ou, kisa w panse ki ta koz medam yo ap fè tout efò sa a pou yo kapab gwosi? Bon, jan m ap imajine la, konnen gen gason ki renmen gwo fès. Gen gason ki renmen lè fi an gwo, gen gason tou ki renmen lè fi an seksi. Medam yo gen, yo twouve ke lè dèyè yo gwo, yo ka jwenn gason pi souvan. Laplipa nan yo alò. Bon, mwen menm m avèk gwosè mwen an. Byen ke se pa gwosè natirèl mwen, e pa gwosè nòmal mwen. Alò, e pa gwosè nòmal mwen, m konn pi gwo ke sa. M avèk gwosè m, m pa pran anyen. Sèlman m konsome manje natirèl. Gen medam tou, kòmsi la konn pran piki, siwo, konprime, tou sa. Gon kesyon de ti anpoul y ap pale tou, èske ou menm ou pa gen yon ide de sa? Non, m pa gen ide de li non, men m konn wè y ap vann yo nan lari. E èske se yon, m te ka di yon piki li ye oubyen yon konprime? Kisa w konn de li? Mwen wè li tankou yon ti likid. Paske nan fason ke li ye an, ou ka, jan m ap imajine, pou mwen menm, jan m ap imajine ou ka kase tèt ou pou vide l nan sa w ap bwè a. Paske konsa m wè l mwen menm, m pa wè li ni konprime, ni siwo. Se yon sòt de likid li ye. Èske w pa gen pwòch ou ki konn konsome ti anpoul la? Non. Men ou di ou konn wè l? Tout moun ka wè l, paske se yon bagay ki nan tout lari. Jan de pratik sa yo ou menm, w ap konseye medam yo pou yo pa fè l oubyen? Bon, m pa ka di moun nan pa fè l, paske se li menm ki konn sa k ap bon pou li ak sa k p ap bon pou li. Se paske li wè l ap bon pou sante l. Sa k fè m di w l p ap bon pou mwen, se paske, tankou pa egzanp, manje Mimi an pa t vini pou èt imen, l te vini pou animal. M pa ka, mennaj mwen pa ka pral konseye m pou m achte l pou m manje mwen menm, ki pa bon. Ti anpoul lan tou, li pa ka konseye m pou m achte l pou m bwè. Se mwen ki pral konnen kisa m ap vle ak kisa m p ap vle. Ah! Gwosè chat la.